Premye janvye 1904, Nò Alexis t al fete 100 ane endepandans peyi a Gonayiv. Se la Justin Hérisson te chante chan sa pou nou, pou premyè fwa, ki di: Pour le pays, pour les ancêtres, marchons unis, marchons unis, dans nos rangs, point de traîtres, du sol soyons seuls maîtres. Marchons unis, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. Marchons, marchons, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. Pour le pays et pour nos pères, formons des fils, formons des fils, libres et forts et prospères. Toujours nous fortifier, formons des fils, formons des fils, pour le pays, pour les ancêtres. Formons, formons, formons des fils, pour le pays, pour les ancêtres. Malerezman, Nò Alexis pèdi pouvwa le 2 desanm 1908. Le 17 desanm 1908, yo ranplase l pa Antoine Simon. Simon pèdi pouvwa li le 2 out 1911. 14 out 1911, yo ranplase l pa Cincinnatus Leconte. Yo boule palè a avèk Cincinnatus Leconte le 8 out 1912, avèk 300 sòlda ladan l. Menm jou a, yo ranplase l pa Tancrède Auguste. Tancrède Auguste mouri le 2 me 1913. 4 me 1913, yo ranplase l pa Michel Oreste. Michel Oreste demisyone le 27 janvye 1914. Le 8 fevriye 1914, yo ranplase l pa Oreste Zamor. Zamor pèdi pouvwa le 28 oktòb 1914. Le 7 novanm 1914, yo ranplase l pa Davilma Théodore. Davilma Théodore pèdi pouvwa le 27 fevriye 1914. Le 5 mas 1915, yo ranplase l pa Vilbrun Guillaume Sam. 27 jiyè 1915, te gon batay politik pete, te gon yon chèf, te yon kòmandan lame ki te rele Charles Oscar Etienne, li rantre nan Penitansye Nasyonal, li fiziye prè de 125 prizonye politik. Se ladan l Oreste Zamor mouri. Lè sa, lè pèp la pran nouvèl la, yo deraye. Mesye yo rantre nan konsil fransè, pèp la rantre dèyè yo, li pran ni Vilbrun Guillaume, ni Charles Oscar, yo touye yo, yo trennen yo nan lari tankou bwa bannann. Se lè Ameriken wè sa, li rantre nan peyi a le 28 jiyè 1915, li okipe nou pandan 19 ane. Pandan okipasyon an, le 12 out 1915, yo te mete Sid Dartiguenave prezidan Dayiti. Dartiguenave kite pouvwa le 22, le 15 janvye, le 15 me, le 15 me 1922, menm jou a yo ranplase l pa Louis Borno pou 4 ane. Borno vòlè l pran 4 ane mete an kat pa li a, fè l 8 an. Apre 8 an, l soti pou l pran 4 ane ankò, pèp la kanpe kont li, li pèdi pouvwa l le 15 me 1930. Yo mete Eugène Roy prezidan pwovizwa. Eugène Roy fè eleksyon 18 novanm 1930 ki mennen Sténio Vincent prezidan Dayiti. Se sou gouvènman Vincent okipasyon ameriken an te ale, te kite peyi a an 1934. Vincent kite pouvwa le 15 me 1941, yo ranplase l pa Élie Lescot. Lescot kite pouvwa le 11 janvye 1946. 16 out 1940, yo ranplase l pa yon jent militè de twa manm, kolonèl Franck Lavaud, Antoine Level, Paul Eugène Magloire manm. Le 16 out 1946, yo nonmen mesye Estimé Dumarsais prezidan Dayiti. Estimé se te yon chèf deta pwogresis li te ye, li t ap travay pou l te chanje sitiyasyon tout mas pèp la. Men malerezman, le 10 me 1950, yo taye zèb anba pye l, li pati ann egzil, li mouri Nouyòk an 1953. Le 6 desanm 1950, yo mete Paul Eugène Magloire prezidan. Magloire pèdi pouvwa l le 6 desanm 1956. Vin gen Daniel Filleulé, prezidan pwovizwa. Li fè eleksyon ki mennen Duvalier pè prezidan le 22 oktòb 1971, 1957. Divalye pral nan peyi san chapo, li pati kite peyi a le 21 avril 1971. 22 avril 1971, yo mete Divalye fils. Divalye fils pèdi pouvwa l le 7 fevriye 86. Yo ranplase l pa yon CNG, Henri Namphy, premye manm. 7 fevriye 88, Namphy pase pouvwa bay Baniga. 20 jen 1988, Namphy pran pouvwa nan men Maniga, li kenbe pouvwa l. 17 septanm 88, pouvwa tonbe nan men Prosper Avril. Prosper Avril pèdi pouvwa l le 10 mas 1990. 13 mas 90, yo pase pouvwa bay Ertha Pascal Trouillot. Trouillot fè eleksyon 16 desanm 90 ki mennen pouvwa tonbe pou Aristide. Pandan pouvwa pou Aristide, Lafontant prete pouvwa le 7 janvye 1991. Yo kite pouvwa pou Aristide. 7 fevriye 91, yo bay Aristide pouvwa. 30 septanm 91, Aristide pèdi pouvwa, l tonbe nan kanpe lwen. 20 oktòb 91, pouvwa tonbe nan men Joseph Nérette. 12 me 94, pouvwa tonbe nan men Émile Jonassé. 12 oktòb 94, Émile Jonassé pèdi pouvwa. 15 oktòb 94, Aristide tounen nan peyi a. 7 fevriye 96, Aristide pase pouvwa bay René Préval. 7 fevriye 2001, Préval remèt Aristide pouvwa. 29 fevriye 2004, Aristide pèdi pouvwa, pouvwa tonbe nan men Alexandre Boniface. 14 me 2006, Boniface fè eleksyon ki mennen René Préval prezidan Dayiti ankò. 14 me 2011, pouvwa tonbe nan men Joseph Martelly, Tèt Kale. Martelly kite pouvwa 7 fevriye 96, pouvwa tonbe nan men Jocelerme Privert. Privert kite pouvwa, pouvwa vin tonbe 7 fevriye 2017, pouvwa tonbe nan men Jovenel Moïse. 7 jiyè 2021, yo asasinen Jovenel Moïse anndan kay li. 20 jiyè 2021, pouvwa tonbe nan men Ariel Henry. Ariel Henry te gen menm desten avèk krab. Krab te soti, l al pwomennen nan lari. Yon gwo lapli nò bare l deyò. Lè l tounen pou l ret nan twou a, twou a bouche, l pa ka rantre, tè a pran bouche twou a. Se konsa Ariel al pwomennen, lè l tounen pou l vin pran pouvwa ankò, Ariel pèdi pouvwa l, twou l bouche paske Babekyou bouche twou a, l pa ka tounen ankò. Kounye a n tonbe nan yon gouvènman 9 tèt, nou gen.